Hey, sa k ap fèt, se Smart Lion ki nan kay lan. Jodi a m vin avèk yon bèl videyo pou ou. Mwen pral montre w kòman ou kapab anrejistre oubyen sovgade tout videyo enteresan ke ou wè nan TikTok. Wi, tout videyo enteresan ke w wè nan TikTok, m pral montre w kòman ke w kapab sovgade yo, anrejistre yo sou telefòn ou epi itilize yo pou nenpòt lòt bagay. M si ke w pa t konn sa. Ann ale ansanm avèk mwen pou w kapab wè tout fason ke ou kapab sovgade yon videyo sou TikTok. Fason ankò ke ou ka anrejistre videyo sou TikTok, ou prale la ankò, ou ale nan Story Instagram. Ou mete l nan Story Instagram ou. Ok, yo di TikTok vle ouvri Instagram, open. La, li ladann la, epi w ap prale, ou pran nan ti flèch sa la, ou anrejistre l. Li save, sa vle di li sou telefòn ou. W ale la ankò, kounye a la, w ap jwenn li la. Ok, wè, men plizyè videyo yo, yo tout gentan la. So, se fason sa ou kapab anrejistre videyo sou TikTok nan telefòn ou. Right! Ha ha ha! M si ke w pa t konn sa. Ou wè sa m t ap di w lan? Li trè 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 fasil pou w kapab anrejistre yon videyo sou TikTok ke w renmen. Ou kapab itilize l apre sou WhatsApp, Instagram, Facebook, kèlkeswa kote ke ou vle. Ou menm ki te renmen videyo sa, ou konnen sa pou w fè deja, pataje l avèk yon zanmi, ansanm avèk yon fanmi, epi sitou, pa bliye abòne a chanèl la si w poko fè l. Right, se te Smart Lion.